signifying our readiness to undertake this mission. Over, signifying that continuity will always be there, irrespective of the odds or the challenges facing us ahead. As you go to Haiti, remember that your families, the people of Kenya, the government of Kenya, and me as your president, we are all behind you. We will support you. We will pray for you, and we will do everything possible for you to succeed in this mission, because we are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that believes in freedom. We are a nation that believes in democracy. And the people of Haiti have been denied democracy. They have been denied freedom. They have been denied the rule of law by lawlessness, gangs, and criminals. And that is why, as a nation, we took up, when requested by the international community, we took up the responsibility to lead this mission into Haiti. Many people ask why Kenya was chosen by the international community. I want to tell you that the international community has confidence in you, your capabilities, your integrity. Fwa sa a sanble se pou de bon, fòs miltinasyonal la ap debake sou teritwa ayisyen an pou yo al mete lòd nan dezòd, nan gang k ap teworize peyi a. Malgre anpil moun pa asepte l, malgre anpil moun se pitit yo gen san Desalin nan venn yo, malgre anpil moun pa ta renmen se fòs miltinasyonal la ki pou dirije nou men, guys, si se pa chemen sa a pou n pran, gang yo pa respekte PNH la. Nèg yo di sa yo vle, yo fè sa yo vle, fè chowòf ak kòb lè yo vle, fè chowòf a zam, a grapyalize PNH la. Donk mezanmi, ke l'on veuille ou non, e Ayiti bezwen sa. Ayiti bezwen l oubyen pou ta gon moun ki, ah, fò PNH la pou mwen, daprè mwen ta remanye pou yo ta ka bay peyi sa sekirite. Paske nèg yo gentan pa gen, nèg yo gentan pa gon ti kal respè, nèg yo gentan pè gang yo. Sa vle di, e, m ta swete sèlman fòs miltinasyonal la, nèg yo pa al sou vòl anba, nèg yo pa al sou vyole pitit moun, nèg yo pa al sou bwè gwòg yo anba, nèg yo ale pou yo travay jan yo ta dwe fè l la. Men sa a, se gouvènman pa w lan. Se gouvènman pa w lan ki pou egzije jan de bagay sa yo. Donk nou swete ke pwoblèm nan jwenn yon vrè solisyon, paske demen se vle san vle, wè pa wè, nèg y ap debake sou teritwa peyi Dayiti a. Antouka, di m sa w panse ou menm, èske w kontan? Paske m konnen anpil nan nou la ta renmen fè yon ti retounen lakay nou pou n al fè ti vizite. Men wout nasyonal bloke, Maryani bloke, ou pa ka al pyès kote, vil la degrengole. Donk, se Bondye sèlman ki ta pou di yon mo nan bagay sa. Nou swete ke yo ale, se pou de bon. Antouka, di m sa w panse ou menm nan kòmantè yo.